Gen fanm la tonnè boule m, w ap taye l, w ap ba l tap nan bakchat. Kou l moute sou w, l ap peze bounda w. Kalanbè konsa m pa ladan l. An klè la, pa gen afè mennaj k ap regle la. Gen de fanm m tou pale w. Gen de fanm la tonnè boule m, ou nan bakchat, w ap fout yon fanm nan bakchat. W ap ba l tap nan bounda l, l ap gouye. Epi kou fanm sa, ou moute sou vant fanm sa, li pran de pla men l, tout fo zong l ap foure nan po bounda w. M ap fout koupe bòkòt ou. Kyèt manman nou, Jezi Kris frape yo. Pa fè m kaka konsa, m tou don fanm sa. M pa gen pwoblèm avè w non. Men wè peze bounda m nan konyen pa ban mwen l. Pa jèn fanm ayisyèn gen sa pou defo menm. Menm kote depi bwa dous la, yo pap leve de po bounda w, y ap dechire la kout zong, m pa nan salopri konsa. Ou pa konn moun bò isi yo. E mwen k pou di w moun bò isi yo pitanm. Ou pa konnen. Ou ka bouke chire po do m a kout zong. Men po bounda m kite l an repo. Ou pa pèz bannann. Fanm nan gon mòd la, otomatikman ou moute sou li la, ou pase vitès 1, 2, 3, 4, menm kote al pran 2 pla men li peze bounda w, ponyen pou bounda w. Sa son dezòd sa ye. Ak gen la, moun nan m pa kèk bannann, nou pa ka peze l konsa, mwen m tou don fanm sa pa fè m salopri konsa. Mwen anpil radòt konsa on bagay avè w. On kraze k ap fèt e de granmoun k ap kraze.